Men mwen menm, m prale byen vit pou m di w ke mizik sa m tande a, Ruth Guillaume vrèman entèlijant. Ruth. Gon wout l ap fè la. Ruth gon kote l prale. Sa vle di, menm jan lè moun nan gen rèv li, yo di w chen fè rèv li, li kenbe l nan kè l. Mizik la trayi Ruth. Ruth gon kote, on mache l vize. Tout moun gentan wè kote Ruth ap prale. Tande jan Ruth ap chante anndan mizik la, medam, mesye. Si w poko tande l, al tande l. L ap chante an fransè. Se pa chante an fransè a ki pwoblèm lan, non. Plizyè lang. Tande aksan an. Plizyè lang tou. Non, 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 ann pran fransè a. Tande aksan l ap use la, li p ap use aksan pou les Haïtiens. Ruth gon kote l vle ale, Ruth gon kote l vle ye, Ruth gon kote l wè tèt li. Gon jan Ruth vle moun wè l nan moman an la. Chwa mizik sa avan albòm lan sòti pou le mwa de novanm, se pa yon kado paske Ou tou ba moun yo. Piblik ayisyen an, li deja aki. Ou tou ba moun yo. Se sa gon bann moun ki pa konprann Didi, y ap di, oh, m pa konprann mizik sa Ruth mete deyò a, paske sanble li pa rive sou mwen. Men semèn sa moun yo pa konprann Ruth menm non. Ruth pa mete mizik deyò pou la kominote ayisyèn semèn sa, medam, mesye. Ruth gon kote l vle ale. Ruth, piblik ayisyen an se yon piblik aki. Te gentan konnen. Men rèv pa l la fè l al goumen pou l jwenn li. Albòm la vini, w ap jwenn pa w la. Ou menm ki di l pa rive sou ou, w ap jwenn nan albòm la nan mwa novanm. Ou menm ki se fanatik Ruth, tout sa l ba w w ap dakò. Ou menm ki se ayisyen, w ap pral jwenn yon bagay anndan albòm lan. Men, kote l vle ale a. Paske si l te sòti albòm lan, mete grenn mizik sa anndan l, nou t ap kofre l. Se yon mizik ki li menm, ki gon wout li gon kote l vle ale, se mizik sa l lage avan albòm lan. Gade jan Ruth mete mizik la deyò, ou wè l pa fè, ou wè l pa menm fè pwomosyon nan kominote ayisyèn nan, paske li pral vin avèk albòm nou pou nou, li pral vin avèk ti konpa nou pou nou danse, siye bouk sentiwon nou, e li pral vin avèk bagay pou nou di, li sa rive sou mwen, sa pa rive sou mwen. Men sa Ruth mete deyò a, se yon wout pou kont li. Se yon wout pou kont li l ap fè. Ok? Paske, ou wè apre Tolere w, Tolere w gentan ouvri yon wout pou Ruth. Paske depi nan Tolere w, nou te santi bagay la. Exactement. Èske ou gade Ruth semèn sa? Ou wè kòman Ruth yon ti jan. Ruth ap travay kò l. Men gason yo di gason pa pale sou kesyon weight fi, men mwen wè Ruth yon ti jan trè megri semèn sa. Ou wè sa? Wi, Ruth pèdi anpil pwa, sanble li nan tay zèpetay. Mwen pa gen pwoblèm, ou mèt pèdi tout bagay, pa pèdi dèyè, pa pèdi. Li pèdi nan dèyè. Li pèdi dèyè? Li pèdi nan dèyè, paske gen yon nivo pwa ou pèdi, se menm jan avèk jwez tenis lan. Gen yon nivo de pwa ou vin pèdi, si se nan se maglotay ou ye, e se tout kò a nèt. Ruth pa t fè dèyè a? Non. Ou sur? M pa konnen men m pa te. Li pa fè dèyè a? M pa kwè l te fè dèyè. Ou kwè se l t al fè dèyè a pou l gaspiye kòb la? M pa kwè. Antouka, antouka. Mwen yon ti jan megri men. Antouka. M pa konn pou ki. Antouka! Ki non mizik la? Ou te mande non mizik la. Non mizik la rele Detèmine. Detèmine. Mizik la rele Detèmine. N ap jwenn li sou tout platfòm nèt. Men mwen fanatik li yo ap goumen tou wi, y ap plenyen wi. Gen nan yo ki di yo pa renmen. Men se sa m ap di w la, Ruth pa fè mizik men pou fizik li? Pou fizik la, pou fizik la, fizik la. Men m ap di w yon bagay. Gen medam yo ki di yo renmen l lè l plen, gen medam ki di. Lè w gen yon laj ou kòmanse atake, fò w kòmanse prepare fizik ou. Ou wè, ou wè J-Lo? Si J-Lo pa t travay kò l a se nivo, paske gon gwosè pou genyen, lè ou gen anpil pwa, Ricardo pi renmen lòt vyeyès.